Cher ami, mwen salye w dans le nom de Jésus-Christ. Se Pastè Grégory Toussaint. Samdi dènye, nou te gen yon tan de priyè pou Ayiti, de tous les artistes haïtiens et non chrétiens. Diran moman priyè sa a, mwen te bay yon ilistrasyon de yon konsta ke m te fè nan yon otèl. Malgre m pa t site non pèsonn, detay yo te pèmèt moun devine kiyès. Konsekamman, li te inapwopriye. Lòske kèlke zanmi atire atansyon m sou sa, mwen rann mwen kont ke sa merite yon ekskiz. Donk, mwen deja rele Choubou e mwen prezante l ekskiz mwen pèsonèlman. Kounye a, mwen vle prezante ekskiz mwen a Tabou Combo e a tout moun ki te santi ke yo te ofanse. Kòm nou te di, remak sa yo, yo te fèt nan kad priyè ke nou t ap fè pou les artistes haïtiens. Videyo sa a, nou mete l disponib pou ou, ebyen sou paj YouTube nou an. Nou anlve pati ki ofansiv la e nou ankouraje tout moun, ebyen pou al gade videyo sa a. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Bye bye.